Bonswa tout moun, kòman nou ye? Ansanm avè nou Coach Trazil. Nou konnen kòman l ye, A1Q Academic. Tanzantan n antre lakay ou. Chak semèn nou sipoze antre lakay ou. Ansanm avè nou jodi a, nou konnen, kòm toujou regilè, se Coach Trazil. Coach Trazil, isi, avè Coach Daryl, Coach Peter. Jodi a ke nou gen, nou pote bagay pou nou. N ap kòmanse avèk Coach Daryl. Kòman semèn nan pase pou ou, zanmi pa m? Premyèman, m ap salye tout moun e n ap di tout moun mèsi ki pataje videyo nou yo. Welcome to A1Q Academy. Jodi a, nou pral pale de software, nou pral pale de digital marketing, nou pral pale de kredi repair. E semèn nan te byen pase pou mwen. Konnen ke nou pral gen yon pi bon semèn. Yes, Coach Peter. Sa. M pa menm anvi di kòman m ye. Depi w wè logo sa ap limen konsa, ou konnen se lajwa. Depi w wè A1Q Academy, paske nou se yon full package. Depi w wè nou reyini konsa, konnen nou pote anpil bagay. Men jodi a espesyalman, nou baze sou sa ki gen rapò aprann fè lajan. Depi w gen skill nan tèt ou, ou pral aprann fè lajan. Anfèt, nou pral etènize nou sou taks avèk kredi. M panse sa ki ap vrèman enpòtan. So, pote atansyon pou nou ka avanse avèk sistèm sa yo ke nou pral pataje ansanm. Yes, trè klè, trè klè. Menm jan Coach Peter tou lage l, so, kote nou pral baze plis jodi a sou kredi, taks, epi ou menm k ap viv nan Amerika, nou toujou di w ke li trè, trè, trè enpòtan pou w gen sa yo rele yon international skill. So, si n ap swiv nan dènye semèn, nan semèn sa la menm, ke gen yon news Supreme Court la lage, an tèm de TPS, koz tout moun ajinse, but guess what? Nou menm ki la, m te ka di ki gen anpil tan nan peyi an, e li pa bon pou nou tou, like, lè yon lòt frè, yon lòt sè parèy nou ap strese. But se yon bagay ke nou toujou ap preche andedan A1Q Academic, like for the past years, ke li trè, trè enpòtan pou gen sa yo rele yon international skill. So, e sa k fè tout sa, tout, a 95% pwogram ke A1Q Academic ofri, se bagay ke ou ka fè nan kenenpòt peyi, ou ka fè nan kenenpòt kote w ap viv nan mond lan. E sa k fè nou rele sesyon sa yon international skill. So, se yon bagay ke Coach Daryl fè tout dènye semèn sa, men, like, sa, otomatikman, kenenpòt kote nou, yon moun nou rankontre avèk Coach Daryl, se make sure ke chapo ba. Li fè tout semèn sa ke l ap teach, 3 èdtan, 4 èdtan pa jou. E sa vrèman, yo, se pa yon bagay ke m pa pral di ki fasil epi ki difisil tou, but pou gen tan ak kouraj ke pou ap boule enèji konsa avèk kominote a, chapo ba pou ou zanmi m, 'cause, like, sa se yon bagay ke m te di w, m bezwen mond lan konnen egzakteman talan chak grenn moun, like, I mean, kisa n ap fè pou kominote pa nou an. 'Cause lè w ap gade kominote jwif la, kominote Spanish lan, tout lòt kominote blan, kisa w wè y ap fè? Yo tout ap viv ansanm. Lè make sure ke, you know what, ok, si l konnen sa, make sure ke yo kreye yon kominote anndan kominote. Yo pa di, kèt, sa misye di la, kreye yon kominote anndan kominote. So, pou m menm, anvan m menm antre pi fon menm, an nou pran egzanp pandan ane pase, kote A1Q Academic senpleman pandan tax season, pou tax season ane pase an, kote A1Q Academic train over 250 elèv. To be exact, 257. 257 elèv lane dènye. So, ou menm ki pa t gen chans pou te patisipe. So, pandan n ap fè podcast sa la, w ap gen chans pou jwenn tout enfòmasyon, kilè k ap gen lòt klas ankò, pou nou pale sou sa. So, in term, nou toujou pran l back ankò nan tèm de kredi a. So, m konnen nan moman Coach Peter, se depi yo di kredi, yo pa mete Peter, yo pa mete Coach Peter dèyè l, e kòmsi yo poko di anyen. So, fon ti, ban nou, bay moun yo yon ti avan-gou, an tèm de kredi, lè yo fè pati de A1Q Academic oswa A1Q Solution. Ok, etan done nan moman nou ap lanse peryòd klas ki gen rapò avèk taks, donk youn nan grenn avantaj ki vin gen kounye a, penenpòt moun ki, m ka di ki anwole nan klas taks lan, li ap tou jwenn yon 50% discount sou klas kredi. Anfèt, m ka di, si w ap travay nan moman w ap fè taks oubyen swa ou pran klas taks la, li nòmal pou tou pran klas kredi a, paske kredi a an jeneral, paske se yon bagay ki still ap la, taks la nou ka di se yon bagay ki la pou yon sezon nan ane a, but kredi a la pou tout, non sèlman pou tout ane a, pou tout rès lavi w nèt. Donk, li nòmal pandan w jwenn opòtinite a. Anfèt, gen moun te ka di, m pa pral kouri di yon moun, olye m ka di yon moun, ok, olye w kouri dèyè klas taks la avan w kouri dèyè kredi a, paske taks la se yon bagay ki toujou sezonal. Bon, kredi a toujou la, kredi a toujou la pou tout yon etènite, pou tout tan nèt. Donk, e m p ap chita twòp sou li, non. Donk, m panse li fè sans, nou pral kite dat yo, nou pral kite moman yo, lè ki pral gen klas yo, ou menm ki enterese avèk kredi, ki vle konnen plis, pa bliye nan dat yo pral kite pou sezon taks la, mete w prè pou w ka tou antre, sof ke m gentan di w w ap jwenn 50% discount paske w ap tou pran l ansanm avèk klas taks la. Donk, pa neglije paske sa ap bon pou nou anpil.